Yon gwo salitasyon pou ou menm k ap gade videyo sa a, sa depann de lè w ap gade l la, m ap swete w byenvini sou chanèl sa a ki se Gaba, kote sou chanèl sa a ou pral aprann konn kijan pou fè montaj, edite yon tèks, pou edite yon videyo san pwoblèm, pou fè kèlkeswa tèks ou bezwen fè a, oubyen videyo ou bezwen fè a san pwoblèm, oubyen mizik lan ou bezwen edite l tou san pwoblèm. Ebyen, pou nou kòmanse, premyèman, n ap ouvri Vegas nou. N ap ouvri Vegas. Donk, se sa w ap jwenn nan fenèt ou. E dekoupaj. Dekoupaj la, nou pral montre w, men dekoupaj, dekoupaj se la. Donk, si ou vin la ou pa jwenn dekoupaj lan, mèt konn se la w ap vini pou vin chache dekoupaj la. Dekoupaj lan, se lè w gen videyo a, ou vin mete li la, epi ou kapab konn kijan ou pral fè pou dekoupe, pou di a, pati sa a m ap pran li, mwen p ap bezwen pati sa a, epi pou pran pou vin lage l nan ba espas la la. E tout sa yo, bus prensipal, se pou mizik yo la, pou son an, pou son an, pou ka regle volim son an, bus prensipal la. Se pou ka regle volim son an. Previzyalizasyon videyo a, se pou ka konn, pou kapab gade videyo an pandan l ap woule an. Se pou kapab gade videyo an pandan l ap woule an. Se tout bagay sa yo, si ou ta bezwen fin konnen yo, w ap vin gade yo la, w ap, si youn nan yo tou, ou pa ta wè yo ta dezaktive, w ap vini la, w ap vin nan fenèt lan, nan afichaj, w ap vini nan fenèt lan, epi w pral vin chèche l la, w ap vin kwoche li. Epi, l ap monte. Ekstansyon. Ekstansyon, sa pa genyen ladan l. E, m pa renmen itilize sa yo, sa m pa preske itilize yo, m pa itilize sa yo. Donk, sa depann de nou menm, si nou ta bezwen konnen kijan pou yo itilize, nou kapab vini la epi nou itilize. Ok, nou prale nan ensere. Ensere, se anvlòp odyo a. Anvlòp odyo a, sa nou itilize li souvan. Mwen itilize sa souvan. Anvlòp odyo an, se la m kapab, se yon espas liy, se yon liy k ap vin parèt sou odyo an, k ap vin fè w konnen ke si li myè, si w bezwen, si w desann li nèt, l ap vin silans nèt. Si w mete l nan yon nivo, w ap fè tèl bagay avè l. E si w met panoramik, w ap fè tèl bagay avèk videyo. Sou, w ap fè tèl bagay avèk odyo. E videyo a ankò, videyo a si w bezwen mete pis videyo a silans, ou kapab mete pis videyo a silans. Si w bezwen mete yon rapidite ladan l, si w bezwen fè yon tranzisyon ladan li, se nan pis, nan anvlòp videyo a. Anvlòp odyo a e anvlòp videyo. Se la tout sa yo pase. Nan espas sa a. E pis odyo a, pis odyo a se kontwòl Q, si w bezwen kreye yon pis odyo, si w bezwen kreye yon pis videyo, ou fè kontwòl maj Q. Men la a, nou pa gen videyo, nou pa gen odyo, se sa k fè ke sa yo pa pase. Men pi devan, n ap konn kijan pou nou mete yo. E sa tou, sa yo m pa vrèman itilize yo, m pa itilize sa yo. E sa li an gri kòm nou pa gen odyo, nou pa gen pyès medya sou Vegas la, se sa k fè sa yo rete gri. Men sa se pou kapab ekri tèks, sa yo m pa prèske itilize yo, e sa tou. Outi, n al nan outi pou odyo. Outi odyo, m pa vrèman itilize l, men sa se si w bezwen edite yon odyo, ou al ouvè l nan editè odyo a pou kapab wè ki sa w kapab retire ladan l, oubyen w ap mete anplis ladan l. Si w kapab ouvè yon kopi l tou, tou sa. E si w bezwen mete yon evenman, yon efè sou li, ou vin mete efè a sou odyo a la. Konsa tou kapab, si w mete efè a la, w ap tou tande l an menm tan ke li, ke tout moun pral tande l lè w fè odyo oubyen lè w soti odyo sa, lè w soti videyo sa, w ap tou fè efè a sou odyo a ke tout moun ap tande l. Men, la ou kapab mete, aplike efè a, sèlman se ou menm sèlman k ap tande l pandan w ap fè montaj la. Lòt moun p ap tande li. Kounye a, si w bezwen fè l, kounye a ou pral vini la pou kapab, ou t ap, se tankou m ta di lè w t ap fè yon esè, pou ou menm pou kont ou t ap fè yon esè. Epi la a li menm, ou di bon ok, m gentan fè esè a, m gentan fin wè jan m te bezwen l lan, la a m ap vin mete l. Epi kounye a lè ou vin mete l, tout moun tande li nòmalman. Sa yo m pa vrèman manyen sa yo. M pa vrèman manyen sa yo. M pa travay sou sa yo. Non, non, non. Jan m di nou an, se jis sa k pi enpòtan yo ke m ap eksplike nou epi sa m toujou manyen yo. Donk, se nou menm ki pral konnen kisa nou renmen nan fason pa nou pou nou konnen kijan n ap mete tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay. Nou prale nan opsyon. Opsyon se opsyon se efè ke ou gen pou mete oubyen liy ki gen pou alinye epi kèlke pati nan entèfas lan la. Pa egzanp, bon, sa yo m pa vrèman itilize yo. Sa, ok, sa se pou kapab, se sa, se vle di ke ou toujou aktive bagay sa, sa vle di lè w ap mete videyo, li p ap gen pyès pwoblèm pou ta di gen yon videyo ki avanse pase yon lòt, li vin alinye nòmalman kote ou mete yo a. Lè nou ale la, n ap jwenn ke la make pou n pèsonalize ba douti a. Ba douti a, si nou bezwen mete li fason pa nou, nou kapab vini la, nou pèsonalize li, nou di bon, n ap retire sa, nou mete sa la, n ap retire sa, nou mete sa la. Nou p ap gen pyès pwoblèm avèk li. Si se pou ba tanporèl la, ba tanporèl la e menm jan ankò, an palan de sa, liy sa, espas kote ki pral fè lekti a la, ou kapab di, bon, sa, m pa bezwen sa, m ap retire pis odyo sa, m mete l la, m ap retire tèl bagay, m retire la, m ap retire tèl efè la, m voye la, paske se ajoute. Yo ba w tout sa w gen pou ajoute yo sou isit la, men tout sa w gen pou ajoute yo. Ou kapab ajoute sa pou voye li la, pandan ke sa k la, se siprime w ap siprime l. Donk, konsa, Vegas lan toujou nòmal, donk m pa janm manyen anyen ladan li mwen menm, m toujou fonksyone avè l konsa. Pèsonalize klavye a. Si w bezwen ranje klavye w, paske ou santi klavye an, ou pa renmen tèl pozisyon, tèl touch, ou kapab vini la, paske ou vin ranje l, paske ou wè la, w ap wè la make sélectionner durée de cycle arrière. Donk, si w pa konn kisa ki arrière nan klavye w la, w ta vle ba li yon touch, ou vini la, ou chanje li, ou fè sa. E, tankou pa egzanp, makè 1, ou gentan konn se bouton 1 an, makè 2 se bouton 2 a pou kapab fè l. Se la ou kapab pèsonalize klavye w. Ou prale nan opsyon, ou pral ap desann nan pèsonalize le clavier pou fè l. Preferans, preferans li menm, se la kote ou pral, w ap di, bon, ou bezwen pou lè w, pa egzanp, premye a di, ouvri otomatikman dènye pwojè Vegas lan, lè w ap demare Vegas la. Sa vle di, depi ou te gen yon dènye pwojè, ou fè doub klik la pou ouvè, ou fè doub klik la ou ouvè Vegas, otomatikman ou ouvè videyo a, w ap wè dènye pwojè a vin la. Dènye pwojè a vin la, l ap fè w konnen ke ou te gen yon dènye pwojè, èske w ap kontinye oubyen men dènye pwojè ou te genyen, l ap kontinye. Men si w dezaktive li, menm si w ouvè Vegas la, w p ap janm jwenn li. W p ap janm jwenn pyès anyen menm. E si tout sa yo ta vin dezaktive nan men w, w ap sèlman di vin la, w di konsa pa defo, epi tout sa ki pou mete pa defo yo ap anrejistre pa defo. Pa egzanp, m te mete sa, m di bon, ok, bon, mete l, ok, tout bagay nèt antre la, m aktive l. Men, gen yon bagay ke w ap toujou bezwen pou li aktive sou li. Pa egzanp, ok, aktive la sauvegarde automatique. Aktive anrejistreman otomatik lan. Donk, si l dezaktive, donk, a chak fwa ke ou fin fè yon bagay sou Vegas, li p ap aktive pou kont li. Ou pral bezwen, se ou pral bezwen fè kontwòl S, kontwòl S pou aktive l. Konsa, si w pa gentan fè l, e si pa egzanp, ou branche avèk yon sistèm k ap plede desann, k ap plede tonbe, pa egzanp, e machin ou vin etenn, donk lè w ouvè l, menm si w te gentan prèske fini fè yon pwojè, lè w ouvè l, w ap pèdi pwojè paske l pa t janm konn fè anrejistre otomatikman. Donk w ap bezwen vin la pou toujou itilize li, pou toujou di w ap aktive l otomatikman pou tout bagay aktive otomatikman. Epi ou di ok, pa gen pwoblèm, m ap aplike l. Epi ou di ok, pa gen pwoblèm, m aplike l. Se sa ki genyen nan opsyon. nan preferans. Apre se èd, èd lan ki se èd la ke nou pa twò itilize, men se jisteman k pral pale w de Vegas lan, kisa li ye, rakousi klavye yo ankò w ap jwenn la ankò. W ap jwenn rakousi klavye yo la ankò, men rakousi klavye sa a, w ap jwenn li la pi gran pou kapab konnen rakousi klavye yo. Si w bezwen fè yon pwojè, se kontwòl N, ou bezwen kite Vegas Pro, se Alt F4, tout sa yo, w ap vin la, w ap konnen yo yon bon kou. Se la mwen mete yon bout ak videyo a, si w rive jiske la, se ke ou gade videyo a nèt. E si w gade videyo a ou wè ou renmen ide a, ou ta renmen aprann fè montaj nòmalman, se abòne a chanèl la, aktive klòch la pou w ka toujou jwenn tout videyo ke m ap moute yo, e pataje l pou plis zanmi w kapab vin gade kòman yo fè montaj. Si w wè m ale rapid, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Pi devan w ap aprann, w ap aprann, w ap aprann e Montaj se yon bagay ki pran tan, se yon bagay ki mande anpil pasyans. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm e si ou ta gen kèk kesyon, kite kesyon an anba kòmantè a epi n ap avanse. Se la mwen mete yon bout. Rete konekte pou w ka jwenn nouvo videyo k ap vini an. Tchaw!